Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a cheri m yo, mwen vin montre nou kòman nou kapab grandi cheve nou avèk ti très nan cheve nou, ok? Jan nou ap gade pa m yo la. Ou kapab grandi cheve w avèk ti piti, pandan ke ou penyen ti piti. Ok, avan n ale pi lwen nan videyo sa cheri m yo pou m montre nou kòman. Ok, n ap pwofite moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo, mèsi avèk ou menm ki toujou like, mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki toujou pataje videyo yo avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi, yon gran mèsi. Ou menm k ap gade nou la pou la premyè fwa ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, kisa w ap tann pou abòne ansanm avèk nou? Peze ti bouton wouj la epi peze ti klòch notifikasyon an. A chak fwa ke nou poste yon videyo pou YouTube kapab voye l ba ou cheri m yo. Nou pral pase tousuit nan videyo a. Ok cheri m yo, jan ke nou ap gade an la, sa se yon ti losyon ke mwen te prepare ansanm avèk romero e yon ti jenjanm, ok. Romero, m kwè ke li rele womaren konsa. Se avè l la ke mwen pral mete cheve mwen, mwen pral idrate yo la, ok, m ap byen idrate yo ansanm avèk, nou konnen dlo vrèman bon pou idrate cheve e romero se yon engredyan ki vrèman, vrèman bon pou grandi cheve ou, ok, li bay cheve ou fòs epi li bay cheve ou volim osi. Nou konnen jenjanm se yon vrèman bon engredyan, ok. Gen anpil pwopriyete ladan li, ok, ki vrèman bon pou cheve, ki stimile pous cheve, ki stimile rasin cheve a, ok, ki vrèman rantre nan kràn cheve a, ki vrèman bon pou pous cheve. Sa vle di, de engredyan sa yo se de bon jan engredyan pou grandi cheve ou, menm ki cheve ou pa gen fòs, l ap kase, li fèb, ebyen ou kapab prepare ti losyon sa pou grandi cheve w, ok. Si w enterese, ou ta renmen konnen kòman pou prepare ti losyon sa, ou kapab kite li nan kòmantè pou nou apre ke ou fin gade videyo sa, cheri m yo. N ap gade la bebe m yo, jan ke m t ap mikte li, epi lè m fin mikte li, n ap wè la jan ke m ap byen masaye li, m ap masaye li, masaye li byen pandan yon 3 a 5 minit, m ap byen masaye l. Si w gen tan, ou kapab masaye li plis toujou, paske masay vrèman bon. Lè w fini ajoute yon tretman nan cheve ou, ok, sitou si li bon pou rasin cheve a, se pou pous cheve a, pou make sure w byen masaye cheve a, bebe m yo, ok, cheri m yo. Ya, n ap byen masaye li la, n ap byen masaye li la, ata ke nou, ok, nou kann sa. Ata ke nou kann sa, cheri m yo. Ya, apre sa, bebe m yo, ok, nou pral byen masaye l, byen, byen masaye cheve a, ok, rasin cheve a, pou ti kli cheve a kapab ouvri, pou li resevwa pwodui a ke ou aplike ladan l. Ok, cheri m yo. Ya. Mwen te gentan ap aplike yon ti losyon sa nan cheve, n ap wè se yon ti tak ki rete ladan. Nou pa rete anpil kantite, ok, nou pa rete anpil ladan. Nou te gentan ap aplike nan cheve nou, cheri m yo, diran semèn nan. Ok, apre nou fin aplike li, nou kite l fè yon jou nan cheve nou, ou di mwens yon 2 jou. Apre sa, nou lave li nòmal, shampoo, rens, bebe m yo. Ou menm ki gen cheve pèmanant, ou ta renmen itilize ti losyon sa osi pou grandi cheve w, ou pa gen pou kite l dòmi nan cheve w, imedyatman ou fin aplike li nan cheve w, ou kapab mete yon bone plastik ladan li, apre sa, ou lave cheve w nòmal, shampoo, rens, ou rense yo tout bagay. Jan ke nou ap gade la cheri m yo, sa se yon ti lwil, sa se ti lwil ke mwen te prepare, sa se lwil mwen vann yo, ok. Mwen prepare, mwen pa rete anpil, se sa fè ke mwen pran li avèk men mwen, mwen pa rete anpil ladan. M ap aplike li avèk ti dwèt mwen nan cheve m, nan rasin cheve a. Ok bebe m yo. Ya, sa se ti lwil DRS, Chantal DRS prepare menm. ok, pou pous cheve, ok. Lwil sa vrèman bon, li fèt avèk dè engredyan, se menm engredyan sa yo ke mwen ajoute losyon an nan cheve m nan, mwen prepare losyon an se avèk menm engredyan sa yo, mwen prepare lwil la osi cheri m yo, mwen, lwil sa li gen jenjanm, li gen romelo, li gen kanèl, epi li gen fenegrèk ladan li cheri m yo. Engredyan sa yo vrèman bon pou pous cheve bebe m yo. Ya. M ap aplike li avèk ti dwèt mwen, zong pa ladan cheri m yo, mwen toujou di nou zong pa ladan, se avèk ti dwèt mwen m ap aplike li nan cheve a, pou mwen pa kase cheve a, pou mwen pa ronpe e ti pou mwen pa ronpe, nou konnen cheve se pa yon bagay ki vrèman di ke li ye, si se avèk zong nou, nou ajoute li nan cheve nou, n ap kase cheve a cheri m yo. Se avèk ti pwent dwèt nou jan ke nou wè mwen ap fè l la, la m ap byen masaye lwil la osi, m ap byen masaye l. Si ou menm w ap mete l se pou yon jou ou p ap dòmi avè l, ou kapab ajoute l lè w fin aplike li nan cheve w, byen masaye li, mete yon fou nan cheve w, ou dimwens mete bonè plastik ou, si w pa gen bonè plastik, ajoute yon sachè nan cheve w, kite li fè yon 30 a 45 minit, yon 1 è de tan, 2 è de tan, 3 è de tan, sitou pou cheve natirèl yo. Aprè sa ou lave cheve w, li pa pwoblèm si w dòmi avèk cheve w mouye, li pa fè li anyen. Moun cheve pèmanant yo, silvouplè, mes amours, pa dòmi avèk cheve nou mouye, kèlkeswa se losyon ke nou aplike nan cheve nou, se losyon ke mwen bay yo nou aplike nan cheve nou, nou pa ka dòmi avèk cheve nou mouye. Imedyatman ke nou fin aplike l, cheri m yo, se mete yon bonè plastik nan cheve nou, kite l fè yon 30 a 45 minit. Aprè sa, pou nou lave cheve nou nòmal, bebe m yo, ok? Ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye ba li yon like, epi pataje videyo a, epi kite yon kòmantè pou nou. N ap wè nan nouvo videyo. Bye, cheri m yo!